Hi guys, this is Carl, your English teacher. As you can see on the board, it's a very important lesson. It's kind of like basic, but that's not the main thing for today. So after this lesson, I have a bonus for you. The bonus will be very helpful. Trust me. Let's get to it. Okay? Let's go. Repeat after me, please. The English alphabet. The English alphabet. The English alphabet. The English alphabet, that means in Creole, alfabè anglè a. Okay? There are 26 letters in the English alphabet. Okay? We have them written on the board. So right now, here's the thing. So I put the sounds for you into Creole. Jan nou kapab remake, sa se alfabè anglè a mwen mete sou tablo a. Menm jan avèk alfabè fransè a, li genyen 26 lèt. Ok? Donk, diferans li genyen, se ke yo pa pwononse menm jan. Ok? Jan nou kapab remake, sa ke mwen ekri anba chak lèt yo, se son yo mwen ekri pou nou an kreyòl. Ok? Yon fason aske pou nou kapab pwononse yo byen, pou nou pa gen difikilte. Mwen mete tout vwayèl yo pou nou an wouj. Ok? Pi gran lèt ke nou wè yo la sou tablo a, yo rele yo an anglè capital letters. Repeat after me, please. Capital letters. Capital letters. Yo rele sa lèt majiskil. Si w pa vle di capital letters pou lèt majiskil, ou kapab jis di uppercase letters. Capital letters vle di lèt majiskil. Si m pa vle di capital letters, kòman m kapab di? Se uppercase letters. Ok? Donk, pi gran lèt ke nou wè yo la, se lèt majiskil yo. E sa k pi piti yo, se lèt miniskil. Di lèt miniskil an anglè, se lowercase letters. Let's go. Lowercase letters. Lowercase letters. Oubyen yon fason ki pi senp, ki parèt trè bazik, ou kapab di moun nan ti piti lèt yo oubyen lèt miniskil, ou kapab jis di l konsa, se small letters. Ok? Small letters. Si w santi sa echape w, ki se lowercase letters, ou kapab jis di small letters, ok? If you need someone to write your name all the way in capital letters, you have to say this. Please write my name all the way in capital letters, okay? Or you can say, please write my name all the way in uppercase letters. Easy, right? Ann repete lèt yo kounye a an anglè. Jan m di nou an, n ap fin aprann lèt yo nan alfabè a an anglè. M ap ba nou pwononsyasyon yo byen. Answit, mwen gen yon bonis pou nou, ok? After the English alphabet, I have a bonus for you. The bonus is very, very, very important, ok? Ou menm k ap rele nan yon biwo pou yon fanmi, pou manmi, pou papi, pou madanm, pou pitit. Donk, w ap gen bezwen bonis la tou, ou menm pou kapab bay enfòmasyon pèsonèl youn nan manm nan fanmi w, si toutfwa ke yo ta mande w pou eple non konplè yo. Ok? Donk, m pral ba nou taktik pou nou itilize pou nou kapab eple non konplè yon moun byen. Ann ale. The first letter is, let's go, A. A. B. B. C. C. D. D. You see? D. That's not D. Please say D. Do not say D. No. E. E. F. See? F. G. G. H. H. I. I. J. J. K. K. L. L. M. Ok? M. Do not say M. Se pa M menm jan avèk franse a. Ou pwononse l kòman? Se M. M. N. N. O. Ok? Jan nou kapab remake, mwen mete son. Sa se son yo mete pou nou an kreyòl. Lè w ap pwononse O, lèt O a an anglè, se tankou li gen W akonpanye l. Son an, byen di, son an se O, se pa O. Ok, say O. Repeat after me. O. P. P. Q. Q. R. R. S. S. T. T. U. U. V. V. Lèt sa a, an anglè, anpil fwa, moun yo konn mal pwononse l. Se lèt ki bay anpil pwoblèm nan pwononsyasyon, sitou pou moun k ap aprann anglè de baz, alò ki nan nivo bazik yo, oke? Kòman m pwononse l? Anpil fwa ou kapab tande Ameriken an oubyen Britanik, oubyen nenpòt moun ki pale anglè pwononse l konsa. Yo di W. W. Repeat after me. W. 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 Oubyen tou, ou kapab tande son sa tou. Tou depan de rejyon an. Ou kapab tande moun nan di W, ok? W or W. Both are correct, ok? Ou di W, it's okay. Ou di W, it's okay, ok? Both are correct. Both sounds are correct. Let's go. X. X. This letter is a special letter. You see? This. Okay? It's different from the others. Okay? Lèt sa a ki se Y, ki vle di Y, li se yon lèt ki vrèman espesyal pou anglè a, ok? Li konsidere kòm yon konsòn. Li pa konsidere kòm vwayèl. Donk, si w ap fè lis konsòn yo, fòk ou mete Y, ki se Y, ok? Donk, pou anglè a, li konsidere kòm konsòn. Y. Y. Z. Z. Ann repete ankò, pi rapid. Let's go. A, B, C, D, E, F, G, H, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, W, X, Y, Z. These are the 26 letters in the English alphabet. There are five main vowels and 21 consonants. Okay? Thank you so much. Let's go for the bonus. Okay, guys, this is the bonus. The bonus is very important, guys. Sa yo se jan de kesyon, pa egzanp, si toutfwa nou ta rele nan yon biwo pou nou bay enfòmasyon pèsonèl nou, pa egzanp, ou gen dwa bay enfòmasyon pèsonèl ou, oubyen enfòmasyon youn nan manm nan fanmi w. Li kapab manman w, papa w, mari, madanm, pitit, etsetera. Ok? Si yo toutfwa yo ta poze w kesyon sa yo, anpil fwa nan telefòn lè n ap bay jan de enfòmasyon sa yo, sitou nan eple non moun, sa konn koze pwoblèm. Paske gen kèk lèt an anglè ki sanble ki konn bay ti pwoblèm. Ok? Donk, si se nan telefòn w ap pale, pa gen kontak vizyèl, gen kèk lèt, lè w ap pwononse yo, yo konn vle sanble avèk lòt. Pou evite fè fas avèk jan de pwoblèm sa yo, ki ka rann konvèsasyon an chanbade oubyen pa enteresan ankò, donk w ap pral itilize teknik sa mwen pral ba ou a. Ok? Ann ale pou nou kapab wè egzakteman ki teknik yo ye. Ok guys, men kèk lèt ki konn bay pwoblèm sitou lè w ap eple yon non bay yon moun nan telefòn. Ok? Rezon an se paske ou konnen kontak vizyèl la pa fèt, donk pou moun nan konprann sa w vle di an l ap difisil. Ok? Li vrèman difisil pou moun nan konprann si toutfwa w ta p ap di l vi oubyen zi. Ok? Lè w ap eple yon non ba li. Gen S, gen F. Sa yo vrèman konn koze pwoblèm nan lè ke w ap eple non bay yon moun. Ok? Imajine ke yon non yon moun, li gen alafwa S e F. Epi se nan telefòn w ap eple non sa a bay moun nan. Ok? Donk pou evite jan de pwoblèm sa yo, m pral montre nou ki teknik pou nou itilize. Lè w gen B, ou gen D. Lè w ap eple yon non pwòp bay yon moun nan telefòn, B avèk D yo sanble nan son, sitou si se nan telefòn w ap eple bay moun nan, ok. Lè w gen M, ou gen N nan. Gen P, gen T. Gen G, gen J. Moun konn konfonn de lèt sa yo. Menm si yo pa gen menm son, men yo konn konfonn yo, ok. Olye pou moun nan mete J, li kapab mete G, ok. Pou evite jan de pwoblèm sa yo, men ki taktik pou itilize pou eple yon non bay yon moun, yon non pwòp bay yon moun, nan telefòn sitou. Ok? Pa egzanp, yo ta poze w kesyon sa, yo ta di w, How do you spell your first name, please? Ok? How do you spell your first name, please? Ok? Kòman w kapab eple prenon w pou mwen, silvouplè? Donk, first name, first name vle di prenon. Se non manman w avèk papa w te ba ou. Se non manmi avèk papi te kreye pou ba ou a, ok? Epi answit nou gen last name. Last name vle di non de fanmi, ki se sinyati an bon mo kreyòl. Pa egzanp, mwen gen yon egzanp ki trè klè sou tablo a la. Moun ta di konsa, My name is Serafina. Ok, Serafina. How do you spell Serafina, please? Men kijan m ap di. M ap di se S as in. As in vle di tankou. Donk, sa ke w ap bezwen konnen, chak lèt ki gen nan non w oubyen nan non youn nan manm nan fanmi w yo, w ap gen bezwen konnen yon vokabilè ki kòmanse pa chak grenn lèt sa yo. Li kapab yon lòt non pwòp, li kapab non yon bèt, oubyen non yon bagay kèlkonk. Il suffit ke w konnen se yon bagay ki trè kouran, se yon mo ki trè kouran, oubyen se yon lòt non pwòp ki trè kouran. Pa egzanp, ou di an anglè, S as in Sam, A as in apple, see, R as in red, A as in apple, F as in Frank, I as in igloo, N as in Navy, oubyen Nancy, m te kapab di nenpòt lòt non, oubyen yon bagay kèlkonk, il suffit ke nou konnen yon vokabilè ki kòmanse pa lèt sa a, ok? A as in apple. Donk, se konsa pou itilize teknik lan pou fè moun nan konprann. Serafina te gen dwa ekri avèk Y, ok? Donk, oubyen li te gen dwa ekri yon lòt fason, li te gen dwa gen H. Se pou rezon sa yo ki fè ke yo toujou ap poze nou kesyon pou yo konfime kijan Sarafina ekri. Imajine ke ajan sa a k ap pran enfòmasyon pèsonèl ou yo, donk li pral anrejistre l sou yon sistèm. Donk, li pa oblije ekri l avèk erè. Pou evite erè sa yo, li kapab parèt funny pou nou, men li pa funny, ok? Donk, men kijan n ap eple li, se S as in Sam, A as in apple, R as in red. M te gen dwa di R as in Robert. Ok, m just mete red. W ap di A as in apple, F as in Frank, I as in igloo, N as in navy, A as in apple. Donk, sa vin fè ke ou eple Serafina san pwoblèm, san difikilte, jis paske ou itilize teknik sa. Ok? Donk, se Serafina. Ok? You see? S A R A F I N A. See? S A R A F I N A. Serafina. E si yo ta poze kesyon sa, pa egzanp, yo ta di konsa, How do you spell your last name? How do you spell your last name? M ta di sa, pa egzanp, Benjamin, ok? My last name is Benjamin. Benjamin. Very easy. Men si moun nan pa t ka ekri l, pa egzanp, oubyen li santi ke last name sa a parèt vrèman etranj, li pa ka ekri l, donk li kapab mande pou eple l pou li. How do you spell that, please? Oubyen, could you please spell it out for me? Ou kapab jis di, oh, yes, sure. Let me know when you're ready. Fè m konnen lè w prè. Ok, lè moun nan prè, l ap di w konsa, yes, I am, oubyen, yes, I'm ready. W ap kòmanse eple pou li. W ap di konsa, B as in boy, you see? B, B as in boy. Okay? E as in elephant. Okay? N as in Nancy. M kapab ba yon lòt non pwòp si m vle. Okay? You see? Epi m di J as in James. You see? A as in apple, okay? You see? M as in Monday. Si m vle di sa. M te kapab di Marie, m te kapab di Michael, m just chwazi Monday. Okay? I as in innocent. You see? And N as in Nancy. You see? Donk, ou eple pou li Benjamin san pwoblèm. You see? B E N J A M I N. Benjamin. Easy. Simple as this. Donk, nou sipoze toujou itilize teknik sa a pou nou eple non. Li vrèman enpòtan, li vrèman itil. E m garanti w, ou menm k ap pase job interview, ou menm k ap rele pou bay enfòmasyon pèsonèl ou, oubyen enfòmasyon pèsonèl youn nan manm nan fanmi w, l ap vrèman enpòtan pou w itilize teknik sa a. Sinon, ou pral koze pwoblèm. Imajine w ou ta di konsa, N. Epi moun nan di, N or M? Kounye a ou menm ou pral oblije mete moun nan klè pou di konsa, M as in Michael or N as in Nancy. Ok? S or F? Ok, si se nan telefòn, jan m di nou an, li vrèman, vrèman difisil pou yon moun pa konfonn lèt sa yo. Ok? Lèt sa yo. Evite sa yo nan konvèsasyon yo, silvouplè. Ok? Se menm jan yo te kapab poze w kesyon pou mari, pou pitit gason, pou pitit fi, tou sa. Donk, yo te kapab poze w kesyon sa, yo di konsa, Could you spell out your daughter's name? Èske w kapab eple non pitit fi w la? Ok. Donk, si pitit fi w la, ou santi non an li difisil pou eple oubyen difisil pou ekri, ou kapab ede moun nan avèk teknik sa a. Li vrèman enpòtan. Si yo ta poze w kesyon sa, pa egzanp, Spell your husband's name for me, please, if you don't mind me asking. Eple non mari w pou mwen silvouplè si sa pa deranje w. Ok? Donk l ap vrèman poli pou w ta kapab ede moun nan paske anpil fwa non pwòp yo, yo konn difisil pou ekri oubyen difisil pou eple yo paske lèt yo konn sanble. Imajine w moun nan li ta gen yon non pwòp ki gen alafwa ladan l ki gen alafwa V avèk Z. Oubyen li gen S, li gen F. Li gen B, li gen D. Donk, pou evite konfizyon sa yo, toujou, silvouplè, toujou ede moun yo konprann. Ann imajine ke non w ta ekri konsa. Moun nan di konsa, My name is Benedict. Ok? Benedict. Benedict, how do you spell that? Ok? Moun nan ap poze w kesyon an pou l mande w kòman w kapab eple sa. Ok? Oubyen l kapab di w, Please spell that for me. Ok? W ap di B, B as in boy, ok? E as in Edward. You see? N as in Nancy. Ok? E as in Edward. Ok? D as in dog. You see? I as in igloo. You see? C as in cat. See? E anfen nou gen T as in Tom. You see? B E N E D I C T. You see? B E N E D I C T. Benedict. You see? Benedict, ou gentan eple non an la wi bay moun nan. Donk, li ka parèt funny oubyen parèt komik, men li vrèman enpòtan. Sa sèlman ka fè ke ou chanbade yon konvèsasyon oubyen ou rann konvèsasyon an pa parèt enteresan. Sitou lè w rele nan biwo, ou sipoze parèt poli. Menm jan li menm, ajan an, li sipoze parèt poli. So, mèsi anpil guys, paske nou t ap swiv mwen de kòmansman jiska lafen. M espere ke videyo sa ap ede nou. Pataje videyo a, kite kòmantè, epi abòne. Mèsi anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.